Ou pran ti fanm deyò sou madanm ou, bagay la fè zen. Kraze telefòn, joure, batay, kite, ale, tounen, paran envòlv, reyinyon de fanmi, ou fè plizyè pwomès, ou tounen nan ti fanm nan pi rèd, chak fwa w eseye, madanm nan konnen, zen fèt, ou fè pwomès, ou p ap rele l, ou p ap pale avè l, ou kole nan bouda ti fanm nan pi rèd. La, yo, sa k ap pase w la, pa gen moun ki ka konprann li. Mesye yo, nou toujou di m pa konprann nou, m pa pale nan favè nou, bon wè jodi a la bon mwen m konprann nou. Paske gen de bagay yon moun ap viv se sèl li ki ka eksplike w. Wè bagay sa w ap viv la la, gade, wè, te Bondye, genlè se sèl Bondye ki te ka desann devan w, ki ta di w kite sa pou kite sa. E ou try wi, e pa fòt ou non. Ou try men sa w ap viv la, li bokou pli fò ke w. Men zen fèt, batay, goumen, joure, kite, ale, gade. Men w pa kapab. Ou still kole nan dèyè ti fanm nan. Gade zen! Fwaye a prèske kraze. Men w pa tande w pa wè menn. Enben w wè madanm nan k pa konprann ou an. Madanm nan pran anraje, li pa pran koulè, gade l fou! Paske sa w ap viv la, li pa konprann li. Li pa konprann li sa w ap viv la. Li pa konn dimansyon ya la, li pa konnen non baz. Men e pa ou ki ta vle sa non, bagay la just rive sou ou. Wè jan m konprann ou? Enben ou konn ki lè madanm nan pral konprann ou? Se lè swa l pral chwazi kite w, l ale fè wout li, l kite w avèk ti fanm nan, oubyen l ret nan relasyon an tou, l al viv menm bagay avè w. Ou pa sonje te gon filozòf ki te di, connais-toi et tu connaîtras les autres? Ou wè lè madanm ou pral viv sa w ap viv la tou, lè l pral kwaze, lè l pral kwaze yon moun ki fè tèt li cho menm jan moun sa fè tèt ou cho a, k ap fè l viv yon pasyon, ki pral fè l viv yon foli, pitit mwen. Li pral konprann ou wi, paske l ap viv menm bagay avè w kounye a, li nan reyalite w la kounye a la. Lè l kòmanse try pou l kite sa, l pa kapab. Lè w kòmanse ou menm ap fè jalouzi tou, li pa ka kite sa. Lè tèt li kòmanse vire, l jwenn yon moun k ap fè sa w pa konn fè, k ap di l sa w pa konn di l, menm lè se manti k ap mete, gade, li pral tèlman se yon ti nwaj woz. Li pral tèlman se yon pink cloud. Li pral tèlman ap viv de bagay ekstraòdinè, w ap wè e tou ri l rete. Li p ap menm sonje ki lè w te soti, li p ap menm sonje ki lè w te antre menm. Ou wè telefòn nan kounye a, ou pa vle bay, k ap kraze tout jounen an, w ap lonje l ba li, li p ap bezwen l. Bon, l p ap prèske rele w nan telefòn, anmède w lè w yon kote w ap tchuipe tèlman l ap rele w, ah, kote m gentan bay sa pitit? Gade, moun nan pa menm, pye l pa sou tè, pye l p ap sou tè non. Paske l ap viv menm bagay, sa w ap viv la. Donk kounye a la w pral gon chwa. Swa w chwazi pou l konprann ou, oubyen w chwazi kite ti fanm nan, ou ret a madanm ou. Donk, w a chwazi nan de sa m di w yo, kisa k pi bon pou ou. Èske se kite madanm ou konprann ou? Paske se sèl mwayen l ap gen pou l konprann ou. Ke si li menm tou, l ap viv sa w ap viv la, l kwaze yon moun tou ki fè tèt li cho. K ap fè l viv de bagay ekstraòdinè, men. W ap gade lè w pral rete, l fè yon ti souri lwen. E w pral ka sou kote, krak, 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 krak. E w wè l wè, wi, sa w t ap viv la, e w wè l wè jan sa te bon pou ou, wi. Paske kounye a moman an, ou p ap egziste, baz. Ou pa egziste, ou pa la. Ou wè nan moman an, ou konn ap pale epi ou di, cheri, m pa la avè w. Oh, sa w di? Ok. W ap sezi wè sa. Ou wè la, l ap konprann ou, cheri. Donk, si e konpreyansyon sa w ap chèche, keep going, baby. Men si e pa li w ap chèche tou, ou gon konn ki chwa pou fè.